septanm sa, Fondasyon Digicel te pataje avè nou kèk imaj enplantasyon lekòl Enstiti Notre Dame. Jodi a, nou la pou pataje rezilta final travay lan. On rezilta ki pa t fasil pou nou te jwenn, kòz inondasyon, rivyè ki monte e pandemi. Men jodi a nou gen 9 sal de klas, on blòk administrasyon, on blòk sanitè e on kafeterya ki pral desèvi timoun nan preskolè rive nan fondamantal. Mwen se Clonèse, mwen ta renmen lè m gran pou m ta vin yon enfimyè. Mwen konnen pou sa fèt, fòk mwen ale lekòl epi pou aprann. Jodi a mwen kontan pou bèl espas sa ke Fondasyon Digicel konstwi pou nou. M ap aprann pi byen pou m kapab pran swen moun lè m gran. Depi 2007 Fondasyon Digicel ap travay nan domèn edikasyon. E jodi a nou trè fyè ke sa se 181èm inogirasyon lekòl atravè peyi an. E nou pwomèt ou travay lan p ap kanpe la.